Bonjou ou bonswa zanmi m yo, ekip la li deja konplè avèk ou ki se Estravenson Ciné e pèsonaj sa kap pale avèk ou a ki se Nelson Daphnol. Jodi a nou pote yon trè bèl leson pou ou ki se Modos y Tiempos, mòd yo e tan yo. Avan nou kòmanse nap prezante ekskiz nou oprè de ou menm ki te enpasyan kap tann leson nan men nou men koz ti difikilte pèsonèl ke nou te genyen, nou potko jwenn chans pou nou te fè sa. Men jodi a, chèn nan kase, ou pral aprann anpil bagay avèk nou. Modos y tiempos ki se mòd yo e tan yo. Nou prale trè rapid paske nou pa vle videyo a twò long ou menm pou pa depasyante pou swiv. En gramática española hay tres modos verbales. Nan gramè espanyòl la genyen 3 mòd vèbal. Indicativo, subjuntivo, imperativo. Endikatif, sibjonktif, enperatif. Nou pral ba ou yo an detay. Modo indicativo indica hechos reales y seguros. Mòd endikatif, mòd endikatif li endike fè reyèl e si. N ap pran egzanp avèk ou. Ayer Paulina llegó a Puerto Príncipe. Yè Paulina te vini Pòtoprens. Mòd endikatif la, li endike yon bagay ki reyèl e asire. Sa ka rive e bagay la li pase, men li pase reyèlman. Swa li genyen pou l fèt, oswa l ap fèt, li pral fèt, men se yon bagay k ap reyalize, ki reyalize reyèlman, san dout. Ayer Paulina llegó a Puerto Príncipe, c'est confirmé que yè Paulina te vini Pòtoprens san okenn dout. An nou pati pou sibjonktif, mod sibjonktif. Modo subjuntivo indica acciones posibles que no están ocurridos efectivamente. Mod sibjonktif, li endike aksyon, li endike aksyon posib ki pa reyalize efektivman. Li posib, men li pa reyalize efektivman. An nou pran egzanp epi pou n ba w yon ti eksplikasyon tou senp. Ejemplo, es posible que mañana venga mi hermana. Egzanp, li posib pou sè m lan vini demen. Li posib pou demen sè m lan li vini. La nou wè gen dout ke sè m lan li gen dwa vini, sa ka rive tou li gen dwa pa vini. Men gen posiblite pou sè m lan vini demen. La n ap wè vèb venir, w ap wè m fè 2 ba anba l. Venga ki se vèb venir, li konjige o sibjonktif. Li konjige o sibjonktif. La nou deja di w sibjonktif, li kisa li endike kòmkwa yon bagay ki posib pou l fèt, men sa ka rive, li gen dwa fèt, li gen dwa pa fèt. An nou pati pou mod enperatif. Modo imperativo. Indica una orden o petición. Mod enperatif, li endike lòd o demand. An nou pran egzanp. Ejemplo, lávate las manos cada 30 minutos. Lávate las manos cada 30 minutos, ki se lave men w chak 30 minit. W ap wè mwen fè 2 ba anba vèb, anba lávate, ki se vèb lavar. La ou gen yon lòd ke ou sipoze lave men w chak 30 minit. La se yon lòd yo pase w ke yo di w lave men w chak 30 minit. Mwen kwè ou klè avèk mod endikatif, sibjonktif e enperatif. Kounye a, nou pral pati pou ou avèk mod endikatif la, nou pral ba ou kèk eksplikasyon sou li. Jodi a, n ap sèlman baze sou mod endikatif la e apre n ap vini avèk mod sibjonktif e enperatif pou ou an detay. El modo indicativo se divide en dos tiempos verbales. Mod endikatif, li divize an de tan vèbal. Nou pral ba ou yo. Tiempos simples y tiempos compuestos. Mod endikatif, li genyen de tan vèbal ki se tan senp e tan konpoze. Los tiempos simples son presente, pretérito indefinido, futuro imperfecto condicional. Tan senp yo, li genyen ladan l prezan, pase senp, fiti enpafè e kondisyonèl. Sa se tan senp yo. Nou pral ba ou tan konpoze yo. Los tiempos compuestos son. Pretérito perfecto compuesto. Pretérito pluscuamperfecto. Pretérito anterior. Futuro perfecto y condicional perfecto. Tan konpoze yo, li genyen ladan l pase konpoze, plis-ke-pafè, pase anteryè, fiti anteryè e kondisyonèl pase. Nou pral ba ou an detay tan konpoze yo, ki lè ou kapab itilize yo. Paske ou gen dwa ka konjige yon vèb a tou lè tan, men ou gen dwa pa konnen ki lè pou itilize yo. An nou kontinye. Construcción de los tiempos compuestos. Konstriksyon tan konpoze yo. Nou pral montre w kòman ou kapab konstwi tan konpoze yo. Auxiliar haber más participio pasado. Ejemplo, he hablado. Oksilyè haber plis patisip pase. Nou ba ou egzanp ki se j'ai parlé. Ki se mwen te pale, an bon kreyòl, paske an kreyòl se pase. Pa t kesyon de pase konpoze, pase anteryè, on sèl pase ki genyen an kreyòl. Ya. An nou avanse. Men, avan nou avanse pou pretérito perfecto, n ap ba ou yon ti eksplikasyon ki senp ke, n ap raple w ke oksilyè, an espanyòl, oksilyè li pa separe avèk patisip pase. An espanyòl, oksilyè pa separe avèk patisip pase, yo toujou akonpanye. Ya. E m ap raple w pou m fè w konnen, an espanyòl egziste yon sèl oksilyè ki se oksilyè haber pou fòme tan konpoze. Pretérito perfecto expresa acciones pasadas en un periodo de tiempo no terminado. Ejemplo, en este mes he comido pollo. Ya. Pase konpoze, li eksprime aksyon pase nan yon peryòd de tan ki pa, nan yon peryòd de tan ki pa tèmine. Sonje byen, aksyon an li pase, men peryòd de tan an li poko tèmine. Se nan sans sa a w ap kapab itilize pase konpoze. Egzanp, nou nan novanm. O debi novanm lan, swa premye novanm oswa 2 novanm, e nou te fè yon nou te gen yon aksyon ki te komèt. W ap pale de aksyon sa a, men aksyon an li pase, men e peryòd la li poko pase. Mwa a li toujou rete, li toujou kontinye. Nan sans sa a, ou sipoze itilize pase konpoze. Ejemplo, En este mes he comido pollo. Nan mwa sa a, mwen te manje poul. Men, sonje byen ke nou toujou nan mwa sa. N ap pale de mwa sa menm, en este, en este, nan mwa sa menm, nou te manje poul. Mwa a, li poko tèmine. Se poutèt sa mwen anplwaye pase konpoze. An nou avanse pou pi devan. Pluscuamperfecto se utiliza en español para expresar la anterioridad de una acción pasada respecto a otra también pasada. Es decir, pasado del pasado. Plis-ke-pafè a, yo itilize l an espanyòl pou eksprime anteryorite de yon aksyon an respektan lòt aksyon. Lòt aksyon ki pase. Sa vle di, pase de yon pase. Lè w gen de pase, epi w ap pale de pase pase a, w ap anplwaye plis-ke-pafè. Nou pral pran egzanp avèk ou pou pi klè. Ejemplo, ayer, cuando llegué en la clase, el profesor había explicado la lección. Yè lè mwen te rive nan klas la, pwofesè a li te eksplike leson an. Li te gentan eksplike leson an. Egzanp, pou ka pi klè. Yè mwen te genyen pou m te vin nan klas la a 2 zè. A 2 zè, depi a 1 è, pwofesè a te deja bay eksplikasyon. La, aksyon sa a, eksplikasyon an, li te fèt avan menm mwen rive a. Mwen rive, ki se yon tan, epi eksplikasyon an, pwofesè a bay eksplikasyon an, mwen rive, se la a se vèb llegar o pase senp, o pase senp. Premye pèsòn di sengilyè. Pase senp, mwen, ki se mwen rive nan klas la, epi pwofesè a te gentan eksplike leson an menm avan menm mwen te rive. E poutèt sa, la mwen anplwaye mwen anplwaye pli-ke-pafè. W ap wè había explicado. Había explicado, la se pase, sa se pli-ke-pafè. Pli-ke-pafè di vèb explicar. Ya. Mwen kwè nou klè nan sa. Pli-ke-pafè se pase de yon pase. Tankou gen de aksyon ki fèt, premye aksyon an, li sipoze o pli-ke-pafè. Premye aksyon li sipoze o pli-ke-pafè e dezyèm aksyon an ou ka konjige l nan tan nòmal. Ya, an nou avanse. Pretérito anterior expresa en español que un hecho es inmediatamente anterior a otro pasado. Pase anteryè li eksprime an espanyòl ke yon fè, yon fè ki se, ki pase imedyatman, imedyatman avèk, imedyatman avan yon lòt pase. Tankou gen de pase, gen de aksyon ki fèt epi gen youn ki pase rapidman avan lòt, la ou itilize pase anteryè. Men m ap raple w byen pase anteryè, e tan sa se pa yon tan ki prèske itilize an palan. Yo plis ekri, yo plis itilize l e an ekri. Tankou lè moun ap fè lekti oswa yon diskou, yo itilize tan sa pi fasil, men an palan, yo pa prèske itilize l. Epi, n ap raple w pou n fè w konnen, pase anteryè, li toujou kòmanse pa yon konjonksyon, conjonction de subordination. Egzanp, nou pral pran egzanp avèk ou pou kapab pi klè. Ejemplo, así que hubisteis llegado, empezó la fiesta. Lè, nan sans, nan sans sa, lè lè ou, lè yo te rive, fèt la li te gentan kòmanse. Pandan, pandan yo rive, epi fèt la tou kòmanse. La se de aksyon, e youn ki pase imedya. La n ap wè hubisteis llegado, la ki se e pase anteryè, pase anteryè paske ou wè e ou wè oksilyè haber la, oksilyè haber, plis patisip pase a, ki ba ou oksilyè haber ki konjige o pase senp la, w ap wè vèb haber ki konjige o pase senp plis patisip pase a. La li ba ou pase anteryè. Epi w ap wè yon lòt vèb la, vèb sa ki se pase senp, li konjige nòmal. Men se de tan pase yo ye. De tan pase, sa se pase anteryè, epi sa se pase senp, men se de tan ki pase. Yon fwa ke e, yo rive, epi fèt la tou kòmanse. Se de aksyon ki pase, lòt la pase, sa ki pase avan lan, li pase rapid. An nou pati pou fiti, futuro compuesto. Futuro compuesto se utiliza en español para expresar una acción, para expresar acción que habrá concluido antes que otra acción también. Fiti anteryè, li itilize an espanyòl pou eksprime aksyon ki pral konkli avan yon lòt aksyon, avan yon lòt aksyon tou. Egzanp. Nou pral pran yon egzanp avèk ou. Ejemplo. Estravenson habrá salido cuando llegue Daphnor. Estravenson, ejemplo, Estravenson habrá salido cuando llegue Daphnor. Daphnor. La nou genyen de tan. La nou genyen de fiti. W ap wè yon fiti anteryè ki se fiti senp. W ap wè vèb, w ap wè oksilyè. W ap wè oksilyè haber ki konjige o fiti epi patisip pase di vèb salir. La li ba ou fiti anteryè. W ap wè e w ap wè llegue la ki se e la llegue li se vèb llegar o sibjonktif ki fòme, ki bay llegar, llegar ki tradui kòm rive. Lè Daphnol fin rive, m ap pran yon egzanp avèk ou ki trè klè. Lè Daphnol rive, Daphnol gen pou l rive a 3 zè, depi a 2 zè 59, Estravenson li gentan sòti. La se 2 aksyon ki genyen pou reyalize, men gen youn k ap reyalize avan. Sa ki ap reyalize avan an, li se fiti anteryè. Ya. An nou kontinye a menm fiti anteryè a. También expresa probabilidad de un hecho pasado. Li eksprime tou pwobabilite de yon fè pase. Egzanp, Ayer no vine trabajar, habré estado resfriado. Yè mwen pa t vini travay paske mwen ta pral gripe. La w ap wè, se gen yon posibilite, gen yon posibilite pou m te vin travay yè, mwen pa t vini paske mwen te santi mwen ta pral gen grip. Mwen pa t vin travay yè paske mwen te santi mwen te an movèz eta. Mwen te santi m ta pral an movèz eta, m te santi m ta pral gen grip. Se sa ki koz mwen pa t vin travay. Condicional perfecto en español se utiliza prácticamente en los mismos casos que el simple, con la particularidad de que el condicional compuesto que se refiere a acciones ya finalizadas. Kondisyonèl pase a, li itilize nan menm jan avèk kondisyonèl senp lan. Men tou senpleman, yo fè referans avèk yon aksyon ki deja finalize, yon aksyon ki deja fini. Sa se inik diferans ki genyen ant kondisyonèl prezan e kondisyonèl pase, men se menm jan, se menm jan ou anplwaye yo. Tou senpleman, se tan an sèlman ki fè diferans la. An nou pran yon egzanp. Ejemplo. Si hubiéramos tomado el autobús, en esta mañana no habríamos llegado tarde. Si nou te pran otobis, maten an nou pa t ap rive ta. Si nou te pran otobis, maten an nou pa t ap rive ta. La a, gen yon posibilite, si m te pran bis, si m te pran bis maten an, mwen pa t ap rive ta. Ebyen, zanmi m yo, kamarad mwen yo, se la n ap mete fen avèk leson jodi a. E espere trè pwochènman n ap pote yon leson ki pi, e yon leson ke w ap apresye tankou jan sa, tankou leson sa, paske nou kwè jodi a ou aprann anpil bagay avèk nou e w ap kontinye aprann avèk nou. Paske se yon devwa nou bay tèt nou pou nou travay pou ou, pou nou travay avèk ou. N ap toujou rete la avèk ou, konte sou nou, nou menm, nou konte sou ou ke ou pral pataje videyo nou yo, ke w ap toujou kite like, w ap kòmante, w ap di sa w vle. Se te avèk ou, zanmi w Estravenson Ciné e pèsonaj sa k ap pale avèk ou a ki se Nelson Daphnol. Tchaw tchaw, a la pwochèn!